Sa k bèl la nou pa konprann? Nou ka joure m nenpòt jan n vle, rele m vòlè, rele m kidnapè, jan nou vle. Men tout sa k ap mache la yo, yo pase anba men m. Epi yo vin ap mache nou ba yo respè. Lè n te konn di yo, lè yo te anba men m, nou te konn di yo, fi sa ap rele anmwe, m te di n ap konprann li konn chante anpil. Epa jodi a n ap adore l, m ap pale de Bedjine. M sonje lè m fè yon ti lèt, m di fi sa rele anmwe, mizik la te ka pi bèl. Pou montre tèlman n ipokrit. Yon ti lèt pou m aklame tèt mwen. E menm te fè yon lòt mizik avè l. Fantom, fantom, fantom. Mwen ta renmen nou te rele anmwe twòp. Men jodi a, li gen rezon pou l ap fè stil sou nou. Lè lè nou te dwe krache nan figi nou paske te konn di l rele anmwe. N ap adore l. Aprann nou e paske se anba men fantom yo pase ki fè nou pa konprann. E pa gon moun ki nan endistri sa Lòt la pase nan de 2000. A m pa menm pale de bòt bravo pou li li fè gwo efò. Wè l ap pale tou, li korije bouch li, li di si l ap pran fè mizik li featuring l ap fè plis albòm k ap kraze latè. Li di tankou pouki ou pa t konprann mwen. Respè pou li paske la li reprezante Ayiti. Mwen nèg ap di boudal, bòt sa e stil li menn. Fòl vann boudal nou ki Bon l gen moudal pou l pa vann. Bon endistri a sa yo di yo vann. Menm Etazini e konsa li ye vann kò w. Epi yo pa gen pwoblèm a Nicki Minaj, yo pa gen pwoblèm a Cardi B, yo gen pwoblèm a. E menm jan fi a e Chassi ta di Canada mete. Moun abiye jan yo vle. Talè m monte stage a kòk mwen pan kan jete peti gason. Mwen ka gigit mwen deyò. Nou ka. Grav wi. Wè se grav John. Je t'aime petit garçon. Je marchais sans pantalon. Se pa kòb nou vin achte, nou vin chache sa m ap chante a. Apre n konn sa. Nou ipokrit anpil. Mwen m fin tande sa, kè m kraze. Kè m kraze pou nou. Kè m kraze pou nou. Men kè m kraze anpil kè fanm. Kè m rekipere anpil kè fanm tou. Sitou madanm mwen. Gad on pik!